Mes frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus soient avec chacun de vous. Bon dimanche, bonne adoration pour les chrétiens, pour les croyants, et bonne semaine à tous les Haïtiens partout dans le monde où vous vous êtes. Nou salye w e nou swete w bòn semèn. Mwen fè ti videyo sa pou m fè yon ti analiz tou piti. Nou konnen pou mwen menm li toujou bon m fè yon ti pale ansanm avèk frè m ak sè m yo ayisyen pou nou pataje ide antre nou paske pwoblèm yon ayisyen se pwoblèm nou tout. Pwoblèm peyi nou Ayiti se pwoblèm tou lè ayisyen patou dan lemond kote w kontre w, ke se swa Ozetazini nenpòt ki kote w ye a, depi w konsyan ke w gon w gout san ayisyen k ap koule nan venn ou, ou gen pou wè avèk notre sitiyasyon antan k ayisyen. E se sa k fè chak ayisyen dwe bay tèt li devwa sa, tach sa, pou nou kontribiye pou nou mete, pou nou ofri tèt nou an sakrifis pou pèmèt peyi nou soti nan sa l ye a, pou pèmèt lèzayisyen an jeneral sòti nan sitiyasyon imilyant ke n ap viv la. E lè majisyen, lè gran istoryen, lè masonlòj, bon, an swa, majorite ayisyen oubyen majorite nwa ki pa kwè nan Bondye, yo toujou di konsa, la relijyon se blan ki pote l ban nou, kidonk se blan ki pote Bondye ban nou, men yo menm Dye pa yo a, se Dye ke ansyen esklav yo te soti an Afrik ansanm avèk yo, se poupe yo, se bwa taye yo, se pye bwa yo, se solèy yo, se sous dlo yo, se pye bwa yo, se tout bagay sa yo ki gen movèzespri enkane nan yo, se li menm ki vrè Dye pa nou an. Men pou yo menm, Bondye ke kretyen yo ap sèvi a, ke se swa lè katolik, lè pwotestan, lè advantis, nenpòt ki relijyon li ye, Bondye yo ap sèvi a pou yo menm, Bondye yo ap sèvi a, se blan ki pote Bondye sa ban nou. Bon, ok. Jiska prezan, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Ke blan, se yo menm ki pote Bondye ban nou, se yo menm ki pote relijyon ban nou. Men, an nou fè yon ti analiz. Analiz rend moi fou ou sage. Si la relijyon se blan yo ki pote l ban nou. Si Bondye se blan ki pote l ban nou. Men omwen, lè nou analize fason blan yo ap viv, fason yo òganize yo, fason yo ap fè dè mèvèy sur la tè, yo ap fè avyon, yo ap fè elikoptè, yo ap fè dè mèvèy ke ou bagay ke ou pa ta imajine, ou pa ta panse, majorite sa n ap itilize, se blan ki fè yo. Majorite sa n ap itilize sou tè a, prèske pifò nan yo se blan ki fè yo. Avyon n ap monte yo, elikoptè n ap monte yo, tren n ap monte yo, e bato kwazè n ap monte yo. Tout sa n ap itilize ki ke n ta kab konsidere kòm dè mèvèy, kòm dè bagay ekstraòdinè, se blan ki fè yo. Ok? Men, si blan ka gen tout entèlijans sa a, blan ka gen tout kapasite de fè sa a, yo tèlman gen kapasite pou fè, yo fè peyi yo bèl, yo tèlman fè peyi yo bèl, majorite ayisyen se lakay blan yo santi yo byen. Se nan lòt peyi kote k gen blan yo santi yo ta kapab viv paske la ou respire byen, ou santi w gen trankilite, ou santi w gen lapè lakay blan yo. Men omwen, si blan yo ka fè tout mèvèy sa, e se yo menm k pot Bondye ban nou, e se menm Bondye sa yo menm yo ap sèvi, se menm Bondye sa yo ap rele. Omwen w ta aksepte Bondye sa. Aksepte Bondye sa pou l ka devlope entèlijans ou menm jan avèk blan yo, pou w ka fè sa ki byen, pou w ka kreye, pou w ka fè dè enfrastrikti lakay ou, pou w gen entèlijans pou w fè avyon tou, pou w fè elikoptè, pou w fè lakay ou bèl, pou w gen bèl plaj, pou w gen tout sa blan gen lakay li. Paske Bondye k devlope entèlijans blan, li te pote Bondye sa ba ou. Kidonk, menm ke blan yo ta fè nou mil mal, men yo te fè nou yon byen. Paske sila ki gen pouvwa, ki gen kapasite ki pou bay lòm entèlijans lan, yo te pote l ban nou, ki se Bondye. Si Bondye se pou yo vre, si relijyon se pou yo vre, kidonk nou menm lè Ayisyen, nou gen obligasyon pou nou ta aksepte Bondye sa. Pou nou ta aksepte Bondye sa. Paske si blan yo gen Bondye sa e blan yo ap fè mèvèy sa yo, nou menm ki gen fo dye yo, nou menm ki gen pyebwa, ki gen solèy k ap jete kleren, k ap jete kafe, k ap fè tout simagri, bagay sa yo, olye pou yo devlope entèlijans nou, yo rann nou plis akayik, yo rann nou fou, yo rann nou soudevlope. Kidonk, si nou gen yon ti kal konsyans, Bondye blan yo, se li k Bondye a, se li k pi bon. Pa nou yo pa bon. Hein? Pa nou yo pa bon. Kidonk, mwen menm sa m ta konsideye, konsidere frè m ak sè m yo Ayisyen k ap gade m oubyen k ap tande m, vye dye sa yo ki te sòti ann Afrik ki pa ka itil nou anyen nan peyi a, olye pou yo ta itil nou, yo detwi nou. Paske kounye a, sa k ap pase ann Ayiti a, se pa bandi sèlman. Gen malfektè yo k ap detwi lavi jèn gason, detwi lavi jèn fi. Gen malfektè yo k ap kokobe moun, malfektè yo k ap leve zonbi, malfektè yo k ap bay moun kout poud. Hein? Malfektè yo k ap tiye moun pou moun. Malfektè yo k ap mete pren sou bandi pou yo pa pran bal. Hein? Vye dyab sa yo, yo anime bandi yo. Kidonk, moman rive pou nou wè vye dye sa yo. Se yo menm ki pa Bondye a. Se sa blan yo te pote vini an, se li k Bondye. Sa ameriken yo ap rele a, ameriken tèlman kwè nan Bondye sa, menm sou lajan pa yo, yo ekri In God we trust. Hein? Ameriken yo, yo ekri In God we trust. Dominiken yo, ki gen majorite nan yo, majorite nan yo blan, yo ekri nan drapo yo a, Dios, Patria, Libertad, ki sinifi Dieu, liberté, la patrie. Si yo tout yo anbrase Bondye, yo kwè se Bondye ki Bondye, Ameriken fè l, Fransè yo fè l, tout lòt peyi yo fè l, men omwen nou menm lè Ayisyen, an nou aksepte Bondye sa. Gran Bondye sa ki ouvri entèlijans blan yo, ki fè blan yo ap fè dè mèvèy, ki fè yo ap òganize peyi yo byen an, an nou aksepte Dye sa. Dye an Afrik yo, yo pa bon. Dye pyebwa yo, dye solèy yo, dye kafou yo, se divize yo divize nou. Olye yo fè nou renmen, yo mete lahèn nan kè nou. Olye yo fè nou pwòp, yo fè nou sal. An nou jete dye sa yo. An nou anbarase Bondye a, Dye ki pwòp la. Dye ki fè, ki bay moun entèlijans, ki montre fason pou òganize peyi w, pou pa viv nan fatra. Nou pa wè demon yo, yo fè nou ap viv nan fatra. Demon nou yo fè tout anndan tèt politisyen nou yo tounen fatra, yo pa gen kapasite pou yo reflechi, pou yo panse. Ann ouvri zye nou mes frères et sœurs ayisyen. Si nou ta vle se lakay blan yo pou nou rete, se paske blan yo nan Bondye yo kwè a, Bondye yo te pote ban nou an, Bondye ouvri entèlijans yo, Bondye ba yo kapasite. Kidonk nou menm tou, an nou anbrase Bondye sa, an nou jete fo dye yo, an nou anbrase le vrè Dye. Dan Jan chapit 17 vèsè 3, Jezi di, La vi etènèl, sè kil te konès le sèl vrè Dye. Kidonk, nenpòt ki moun, nenpòt ki koulè ou ye, nenpòt ki ras, nenpòt ki nasyon, pou kapab gen lavi ki pap janm fini an, fò w konnen Bondye kòm sèl vrè Dye a, e fò w rekonèt Jezi, Pitit li a, ke l voye vin mouri pou nou. Mes frères et sœurs bien-aimés, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob, le Dieu que vous dites que ce sont les Blancs qui nous l'apportent, c'est le seul vrai Dieu. An nou aksepte l, an nou ba li premye plas nan lavi nou, An nou ba li premyè plas nan peyi a, epi konsa n ap wè peyi nou chanje. Que la paix de Dieu soit avec chacun de vous. Bon dimanche, bonne adoration, bonne semaine. Mes frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus soient avec chacun de vous. Bon dimanche, bonne adoration pour les chrétiens, pour les croyants, et bonne semaine à tous les Haïtiens partout dans le monde où vous vous êtes. Nou salye w e nou swete w bòn semèn. Mwen fè ti videyo sa pou m fè yon ti analiz tou piti. Nou konnen pou mwen menm li toujou bon m fè yon ti pale ansanm avèk frè m ak sè m yo ayisyen pou nou pataje ide antre nou paske pwoblèm yon ayisyen se pwoblèm nou tout. Pwoblèm peyi nou Ayiti se pwoblèm tous les Haïtiens partout dans le monde kote w kontre w, ke se swa Ozetazini, nenpòt ki kote w ye a, depi w konsyan ke w gon w gout san ayisyen k ap koule nan venn ou, ou gen pou wè avèk notre situation en tant qu'Haïtien. E se sa k fè, chak Ayisyen dwe bay tèt li devwa sa, tach sa, pou nou kontribiye, pou nou mete, pou nou ofri tèt nou an sakrifis, pou pèmèt peyi nou soti nan sa l ye a, pou pèmèt lèzayisyen an jeneral sòti nan sitiyasyon imilyant ke n ap viv la. E les magiciens, les grands historiens, les maçons-loges, bon, an swa, majorite ayisyen oubyen majorite nwa ki pa kwè nan Bondye, yo toujou di konsa, la religion se blan ki pote l ban nou, kidonk se blan ki pote Bondye ban nou, men yo menm Dye pa yo a, se Dye ke ansyen esklav yo te soti an Afrik ansanm avèk yo, se poupe yo, se bwa taye yo, se pye bwa yo, se solèy yo, se sous dlo yo, se pye bwa yo, se tout bagay sa yo ki gen movèzespri enkane nan yo, se li menm ki vrè Dye pa nou an. Men pou yo menm, Bondye ke kretyen yo ap sèvi a, ke se swa lè katolik, lè pwotestan, lè advantis, nenpòt ki relijyon li ye, Bondye yo ap sèvi a pou yo menm, Bondye yo ap sèvi a, se blan ki pote Bondye sa ban nou. Bon, ok. Jiska prezan, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Ke blan, se yo menm ki pote Bondye ban nou, se yo menm ki pote relijyon ban nou. Men, an nou fè yon ti analiz. Analiz, rends-moi fou ou sage. Si la relijyon se blan yo ki pote l ban nou. Si Bondye se blan ki pote l ban nou. Men omwen, lè nou analize fason blan yo ap viv, fason yo òganize yo, fason yo ap fè des merveilles sur la terre, yo ap fè avyon, yo ap fè elikoptè, yo ap fè des merveilles ke ou bagay ke ou pa ta imajine, ou pa ta panse, majorite sa n ap itilize, se blan ki fè yo. Majorite sa n ap itilize sou tè a, prèske pifò nan yo se blan ki fè yo. Avyon n ap monte yo, elikoptè n ap monte yo, tren n ap monte yo, e bato kwazè n ap monte yo, tout sa n ap itilize ki ke n ta ka konsidere kòm des merveilles, kòm des bagay ekstraòdinè, se blan ki fè yo. Ok? Men, si blan ka gen tout entèlijans sa a, blan ka gen tout kapasite de fè sa a, yo tèlman gen kapasite pou fè, yo fè peyi yo bèl, yo tèlman fè peyi yo bèl, majorite Ayisyen se lakay blan yo santi yo byen. Se nan lòt peyi kote k gen blan yo santi yo ta kapab viv paske la ou respire byen, ou santi w gen trankilite, ou santi w gen lapè lakay blan yo. Men omwen, si blan yo ka fè tout mèvèy sa, e se yo menm k pot Bondye ban nou, e se menm Bondye sa yo menm yo ap sèvi, se menm Bondye sa yo ap rele. Omwen w ta aksepte Bondye sa. Aksepte Bondye sa pou l ka devlope entèlijans ou menm jan avèk blan yo, pou w ka fè sa ki byen, pou w ka kreye, pou w ka fè dè enfrastrikti lakay ou, pou w gen entèlijans pou w fè avyon tou, pou w fè elikoptè, pou w fè lakay ou bèl, pou w gen bèl plaj, pou w gen tout sa blan gen lakay li. Paske Bondye devlope entèlijans blan, li te pote Bondye sa ba ou. Kidonk, menm ke blan yo ta fè nou mil mal, men yo te fè nou yon byen. Paske sila ki gen pouvwa, ki gen kapasite ki pou bay lòm entèlijans lan, yo te pote l ban nou, ki se Bondye. Si Bondye se pou yo vre, si relijyon se pou yo vre, kidonk nou menm lèzayisyen, nou gen obligasyon pou nou ta aksepte Bondye sa. Pou nou ta aksepte Bondye sa. Paske si blan yo gen Bondye sa e blan yo ap fè mèvèy sa yo, nou menm ki gen fo dye yo, nou menm ki gen pye bwa, ki gen solèy k ap jete kleren, k ap jete kafe, k ap fè tout simagri, bagay sa yo, olye pou yo devlope entèlijans nou, yo rann nou plis akayik, yo rann nou fou. Yo rann nou soudevlope. Kidonk, si nou gen yon ti kal konsyans, Bondye blan yo, se li k Bondye a. Se li k pi bon. Pa nou yo pa bon. Hein? Pa nou yo pa bon. Kidonk, mwen menm sa m ta konsideye, konsidere, frè m ak sè m yo, Ayisyen k ap gade m oubyen k ap tande m, vye dye sa yo ki te sòti ann Afrik ki pa ka itil nou anyen nan peyi a, olye pou yo ta itil nou, yo detwi nou. Paske kounye a, sa k ap pase ann Ayiti a, se pa bandi sèlman. Gen malfektè yo k ap detwi lavi jèn gason, detwi lavi jèn fi. Gen malfektè yo k ap kokobe moun, malfektè yo k ap leve zonbi, malfektè yo k ap bay moun kout poud. Hein? Malfektè yo k ap tiye moun pou moun. Malfektè yo k ap mete pren sou bandi pou yo pa pran bal. Hein? Vye dyab sa yo, yo anime bandi yo. Kidonk, moman rive pou nou wè vye dye sa yo. Se yo menm ki pa Bondye a. Se sa blan yo te pote vini an, se li k Bondye. Sa ameriken yo ap rele a, ameriken tèlman kwè nan Bondye sa, menm sou lajan pa yo, yo ekri In God we trust. Hein? Ameriken yo, yo ekri In God we trust. Dominiken yo, ki gen majorite nan yo, majorite nan yo blan, yo ekri nan drapo yo a, Dios, Patria, Libertad, ki sinifi Dieu, liberté, la patrie. Si yo tout yo anbrase Bondye, yo kwè se Bondye ki Bondye, Ameriken fè l, Fransè yo fè l, tout lòt peyi yo fè l, men omwen nou menm lè Ayisyen, an nou aksepte Bondye sa. Gran Bondye sa ki ouvri entèlijans blan yo, ki fè blan yo ap fè dè mèvèy, ki fè yo ap òganize peyi yo byen an, an nou aksepte Dye sa. Dye an Afrik yo, yo pa bon. Dye pye bwa yo, dye solèy yo, dye kafou yo, se divize yo divize nou. Olye yo fè nou renmen, yo mete lahèn nan kè nou. Olye yo fè nou pwòp, yo fè nou sal. An nou jete dye sa yo. An nou anbarase Bondye a, Dye ki pwòp la. Dye ki fè, ki bay moun entèlijans, ki montre fason pou òganize peyi w, pou pa viv nan fatra. Nou pa wè demon yo, yo fè nou ap viv nan fatra. Demon nou yo fè tout anndan tèt politisyen nou yo tounen fatra, yo pa gen kapasite pou yo reflechi, pou yo panse. Ann ouvri zye nou, mes frères et sœurs ayisyen. Si nou ta vle se lakay blan yo pou nou rete, se paske blan yo nan Bondye yo kwè a, Bondye yo te pote ban nou an, Bondye ouvri entèlijans yo, Bondye ba yo kapasite. Kidonk nou menm tou, an nou anbrase Bondye sa, an nou jete fo dye yo, an nou anbrase le vrè Dye. Dan Jan chapit 17, vèsè 3, Jezi di, La vi etènèl, sè kil te konès le sèl vrè Dye. Kidonk, nenpòt ki moun, nenpòt ki koulè ou ye, nenpòt ki ras, nenpòt ki nasyon, pou kapab gen lavi ki pap janm fini an, fò w konnen Bondye kòm sèl vrè Dye a, e fò w rekonèt Jezi, Pitit li a, ke l voye vin mouri pou nou. Mes frères et sœurs bien-aimés, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob, le Dieu que vous dites que ce sont les Blancs qui nous l'apportent, C'est le seul vrai Dieu. An nou aksepte l, an nou ba li premye plas nan lavi nou, an nou ba li premye plas nan peyi a, epi konsa n ap wè peyi nou chanje. Que la paix de Dieu soit avec chacun de vous. Bon dimanche, bonne adoration, bonne semaine.